k fè zen sa? Se mari Tati ki voye 200 dola ameriken ban mwen pou l di m felisitasyon pou kouraj ou. M pa gen pye lajan. Mwen di l mèsi. Mwen di moun nan mèsi pou jès la, m apresye jès la, epi depi lò nou t ap pale, li poze m yon kesyon sou Tati, mwen di mwen pa monte nan bagay moun, bon m panse ke kòm li di l ap voye voice la, m pa pral kouri pran devan m voye voice la, m ap tann li menm li voye voice la an retou, ok. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. M son moun kòmsi, m pa maledve non, men repons mwen toujou anba bouch mwen m bay kèlkeswa moun nan. Sof fanatik mwen m pa janm kòmsi nan joure ni di de truc blesan ok. M pral pale ansanm avèk nou byen pou m te kapab konprann sa k ap fèt la. 170 moun, m ap fè mwen avèk 200 moun pou m kòmanse pran moman koze a paske anpil moun pa bezwen konnen yon bagay pou yo just ap pale, lage sou bit la pou yo te ka di moun des trucs fwasan. M panse se imen, imen nou ye, fòk nou youn konprann lòt. M pral, jis avan ke m kòmanse antre nan manman koze a, m pral di nou yon pawòl. M te aksepte jwe nan Lido Mine, m wòl Carlita, se pa paske yo te peye m yon chay lajan, se pa poutèt yo te peye m yon chay lajan, ni paske m te gen pwoblèm lajan. Ok? Dayè pou m byen di nou, m toujou di nou sa nan kòmantè, kòb yo peye m nan Lido Mine e menm lòt feyton m patisipe pou ane a, menm ane lekòl mwen p ap ka peye, ok? Si w pa konn kote m lekòl, mwen lekòl Sant Klasik e Kiltirèl de Petyonvil, Kamadan Pewoden, pran enfòmasyon pou nou wè. Bon, avèk sa m fin avè nou konplètman. Sa vle di kisa? Sa vle di paran m la, gras a Dye, manman m la, papa m la, yo fè efò ansanm avèk mwen. M pa gen pàn pou ta di konsa ke m bezwen lajan, se lajan ki te fè m jwe wòl. Ok? Mwen te jwe l paske m se yon aktè, e lè w se yon aktè, ou dwe jwe tout wòl. Ok? Ou dwe jwe tout wòl nan sinema, ou pa gen limit. Ou pa gen limit, tout wòl yo prezante ba ou, ou just jwe li. Se sa k fè m te aksepte jwe nan Lido Midem, se pa paske yo te peye m lajan pou sa, non, non. Non, non. Men jwe nan Lido Midem, jwe nan lòt feyton, se prèske menm salè la li vini, m toujou di la, m toujou di sa. Kisa ki te, non, m pa fini lekòl non, fanm Okap. Mwen ap fè filo aktyèlman la. M ap fè filo. E kisa m wè anpil moun ap fè videyo ki di Carlita, e Tati Nehru avili Carlita, di li se omo, li se sesi sela. Mwen bay de di l nou pa kwè l. Mwen toujou di konsa ke wi, je suis hétéro, men poukisa m pral nan jistifye m? Pwovèb la di qui s'excuse trop s'accuse. Mwen m ap di tout a maintes reprises ke non m pa gay, m pa gay, m pa gay. A quoi bon? Kisa sa pral sèvi nou? Hein? Kisa sa pral sèvi nou di wi m gay, non m pa gay? Sa pou nou fè nou menm, kòm konnen defwa nou konn ap menase m sou IG, di nou konn bagay sou mwen pou m ba nou enfòmasyon sou tèl, tèl team ou tèl team. Sa pou nou fè, se just, kòm m pa menm bezwen kòmsi moun yo konnen yo la, yo anba live la la pou yo tann zen an. Nou pa bezwen kòmsi, nou pa bezwen ap tann mwen di nou, nou mèt just fè dè. Men wè tout pandan, m ap toujou di sa, mwen still rete hetero nan boul zye nou toutotan nou pa just fè yon moun gen kran pou l di konsa ke se te, m te gen yon lyen ansanm avèk li oubyen l te konnen, pou l te konnen, pou kòmsi pou moun nan di konsa m te gen yon lyen ansanm avèk li pou l mete nou alèz nou menm pou n te kapab vin avili. Men toutotan nou pa konnen kòmsi m fonksyone avèk whatever masisi l te a fèmen bèk nou lè moun ap pale. E fanatik mwen ap pale avèk moun medya ki tankou y al fè videyo pou ap di konsa ke o wi Tati Nehru avili Carlita. Nan kisa l avili m nan? Ok, sèt, wè lè Tati Nehru te vin nan li domine m, premye moun ki te revòlte, ki te di konsa ke m pa p kontinye jwe feyton ankò poutèt Tati Nehru, lè m te konnen son masis, e alò son fanm trans li te ye, m pa p menm di sa, m pa p menm di masisi menm paske, e men kote m al pran nan kou m pa konprann. Lè li vin nan li domine m, premye ki te di m pa p jwe feyton ankò se te mwen menm li te ye, men poukisa mwen te di m pa t ap jwe l ankò? Paske mwen te wè. Paske mwen te wè feyton an pap bon pou mwen. M di konsa ke si li menm li se omoseksyèl tout bon, yon moun pral ki konnen li sa tout bon, pral wè li. Yon moun ki konnen li sa tout bon, pral wè li nan talè mezanmi. Ok, eskize wi, m tap la, m tap klarifye yon bagay. Ok, moun ki konn, wi. Mwen di konsa ke, oh, m pap jwe feyton paske moun ki konnen kòmsi Tati Nehru, li son fanm trans, li se masisi whatever jan nou kapab rele l nan kreyòl la, pral di konsa ke, ebyen si li menm li sa, tout moun ki nan team nan sa tou, m di m pap jwe l. Men, lè m vin wè kote fanm nan ap pale, m wè l son moun ki sivilize, li dayè tout moun ka admèt sa, ou gen dwa gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun ou admèt sa. Li son moun ki sivilize, li pale trè byen, m wè li pa egoyis, okontrè, lè m al nan tounaj, si m manke yon akseswa oubyen m pa vin avèk kantite rad pou m ta vini, paske se pa rad fi yo pa mwen menm ki jwenn yo, se prete m konn prete yo dèfwa, jis apre vin gen jilèk chòt ki abiye m. Ok, lè moun nan fè byen pou ou fòk ou rekonèt sa. Ok, lè li vin nan feyton an, li di, ou manke sa wi, li chanje kwafi, swa li vin avèk yon cheve, swa li vin avèk yon rad, li di men sa m prete w. Li antre anba kòlèt mwen. Kiyès mwen te ye? M te trè omofòb okòmansman. Men lè m wè moun nan vin nan enterè m tou, si l prete m sa, m gen dwa gen sa tou, li pran, li gen sa, li pran li. Nou just vin familyarize nou pou nou te kapab jwe feyton an. Kisa yon moun kapab repwoche m? Jiska dat nou poko janm tande non m nan okenn voksal. Ok? Nou poko janm tande non m nan okenn voksal sou feyton an la. Mwen nan sinema depi ansanm avèk tout pwomosyon moun yo k ap fè hit yo la kounya. Se kounya m deside pete plafon e m p ap kite pyès moun rine l. Pa gen moun k ap vin rine l la. Ok? Se pa kounya m fenk parèt pou moun konn ap di konsa ke mwen fenk parèt nan sinema m panse se yon afè mwen ye. Non, non. Mwen la depi fò, fò, fò lontan. Se kounya m gen chans pou m eksplwate talan m gras avèk Ricardo Nelson. Epi mwen vin pete plafon la. Ok? Kiyès mwen ye pou moun nan te ka pale avè m, pou m te kapab meprize li? Lè m vin antre kounya m ap fè pwojè ansanm avèk li, nou vin kòmanse ap fè lyen. Lè fi a vin nan li domine m, m wè l se yon moun ki edike li ye, peti a peti, nou vin pale ansanm avèk li, m mete ògèy mwen de kote. Bon, se li menm ankò k pral vin aprann mwen pou m pa omofòb, pou m pa jije chwa moun. Ki pwoblèm yon moun ka gen ansanm avèk mwen? Ou ka gen pwoblèm ansanm avè m pa poutèt vwa m, kisa ou ka di ankò? Ou wè mwen menm, m gen nenpòt 3 a 4, bon mwen, m pral gen 2 zan, m pral gen 1 an, m gen 1 an alò, m gen 1 an pral gen 2 zan, pase gen 1 an nenpòt 2 mwa, depi m te deside repran sinema, men travay mwen fè depi lò. Mwen gen chanèl YouTube mwen, mwen gen chanèl YouTube mwen ki egzakteman avèk 36 pwen k, 36 pwen konbyen k abòne. Ki chanèl la, non chanèl la se Carlito Tube. M ap rive la avèk 100 k, san zen, san anyen, m ap pran plak la, sa se defi m bay tèt mwen. Mwen gen IG mwen, mwen fè nan mwens ke 2 mwa avèk 41.1 k abòne. Sa vle di la, nou mèt met chou ke m ap rive, paske m gon destinasyon, m kote m soti, m kote mwen vle rive. E se pa pawòl nan bouch nou, se pa sa n ap di k ap fè m pa rive. Ok? Mwen vin di nou silvouplè, m pase di nou silvouplè, si se nèt la nou ta swete m kite pou nou, nou twonpe. Ok? Se pa sa ki sa, kòmsi nou twonpe. Ok? Si nou panse kòmsi sa ka afekte m pou m kite sinema. Non, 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 never. E lontan n te konn fè nenpòt ti sa nou di, nenpòt ti kòmantè konn fè kòmsi mwen dekouraje. Gras a Dye mwen gen moun dèyè m depi nou kòmanse te dingding mwen twòp, mwen gen dwa mande yo remonte moral mwen konn kiyès mwen deja dayè depi ou tande zen ou gentan kòmsi vin fè tèt mwen. Se dènye fwa kòmsi se premye fwa mwen moute live pou moun se dènye fwa tou sa ap fèt. Aprè sa tout moun nèt ap pase dan loubli, dan linyoran. Èske nou tande sa mwen di nou an? Pou sa nou pa ede sa k ap fè moun k ap fè bagay pozitif pito? Pou sa nou pa ede yo pito? Mwen menm ki la, ok wi, m di e, kon nou ka gen tout defo ansanm avèk mwen tou. Pou sa nou pa wè talan m tou? Jwe wòl Carlita vle di m masisi pou sa ebyen, lè m t ap jwe nan Destination de Cristo a, m t ap jwe kokorat lari, m t ap siye machin, mwen t ap rele machin, mwen t ap siye soulye. Ebyen mwen te yon sirè de bòt pou sa? Sa m te ye? Sa m te ye? Sa m te ye pou sa lè m t ap jwe wòl sa? Nou pa t janm wè yo, nou pa t janm wè talan la? Hein? Epi ban m di nou byen pou m fini ansanm avè nou. Ou wè jwe wòl Carlita, bon ban m mete m an Carlita pou m pale avè nou. Pou jwe wòl Carlita baby boo, ou pa bezwen sèlman èt yon masisi pou jwe l. Non, non, never, never. Ou bezwen tou sa yo rele talan. Ou bezwen konn act, ou bezwen odas. Ok? Pou jwe wòl sa. Whatever pwofesyon ou te ye, menm si te ou ta pral jwe menm pwofesyon sa nan yon film, fòk ou gen talan pou fè l. Paske e pa tout moun ki ka kanpe devan yon kamera pou jwe pou l act, w ap tranble. E pa tout moun. Se talan k pou fè w fè sa. Respekte talan moun. Nou manyen respekte talan moun, respekte efò moun. Ok? Majorite moun ki nan sinema k pa gen gwo chanèl YouTube k ap mache, se pa amou yo jwe nan feyton, se pa pou lajan. Nou sispann avèk retire medyokrite sa nan tèt nou. Ok? Nou pa toujou wè kòmsi moun k ap jwe nan feyton moun yo kòman yo ye, nou pa toujou wè se moto yo pran pou y al lakay yo, nou pa toujou wè se sakrifis y ap fè. Èske nou pa toujou wè se sakrifis y ap fè? Nou pa toujou wè se sakrifis moun sa yo ap fè? Kiyès nou konnen kòmsi, nou pa toujou wè se moun ki mèt pwodiksyon lòt moun ki ka byen pase? Mwen pou tèt pa mwen, pou m al nan feyton se tout se moto m toujou pran. Moto fin avè m nan Pòtoprens. Jis pou m te ka fè nou plezi, pote distraksyon ba nou, padon. Ok? Se moto m toujou pran mwen. M pa gen machin anba bouda mwen. Nou sispann sible m nan lari a. M pa gen machin anba bouda mwen. Lè n ap di m masisi a. Mwen menm si, bon, admettons ke m te masisi, vwa m p ap janm sa. Ou konn pou sa m p ap janm sa? Paske paran m envesti pou mwen anpil. Je suis de chez les Perronnet, depi nan premye ane jiska la filo la, e m double nevyèm akoz de sinema. Si nou pa t konn sa m fè nou konn sa. E jiska dat, si nou al pran enfòmasyon sou lekòl sa pou nou di yon timoun fè premye ane jiska la filo la, n ap wè se yon malèt lajan pou l ta fè. Ke m ta fè masisi avèk yon moun, fò moun nan ta vin kote m, li ta mete tout la malèt lajan paran m te depanse pou mwen, pou m te kapab kòmsi remèt yo, lè sa m a konnen kòmsi zye paran m pa pral desi, yo pa pral wont de mwen, lè sa mwen menm m ap konnen kòmsi mwen pa dwe pyès moun anyen. E m tèlman gen moun mwen dwe nan lavi a, M tèlman gen moun mwen dwe nan lavi a, ke mwen menm, mwen pa di jan pou mwen ta choz, pou mwen ta fè yon bagay pou m pa ta gade paran m nan zye. Kisa k fè zen sa? Se mari Tati ki voye 200 dola ameriken ban mwen pou l di m felisitasyon pou kouraj ou. M pa gen pye lajan. Mwen di l mèsi. Mwen di moun nan mèsi pou jès la, m apresye jès la, epi depi lò nou t ap pale, li poze m yon kesyon sou Tati, mwen di mwen pa monte nan bagay moun, bon m panse ke kòm li di l ap voye voice la, m pa pral kouri pran devan m voye voice la, m ap tann li menm li voye voice la an retou, ok, m ap tann li voye voice la an retou. Ok. M ap tann li voye voice la an retou, lè sa mwen si m gen pou m reyaji, m ap reyaji. Moun nan voye li, m pa konnen si se tèt li ki gwo oubyen kisa ki kòmsi moun nan te di li tou. Bon mwen, wè l ap di moun yo, wè l ap di moun yo konsa ke l ap sesi, l ap voye pòl, l ap sesi, l ap sela. Mwen m ap tann yo pito m te kapab reyaji. M p ap menm di anyen sou sijè sa. M p ap di anyen, m p ap di anyen, anyen m konnen sou sijè sa. M ap tann nou pito, moun ki kapab la, a desann mwen sou nèt la. Li enposib pou n ta desann mwen sou nèt la. Amwens ke n ta pran kapasite m, konesans m, paske wè ti aktè sa k devan nou an la, pitit sòyèt sa, monchè li pa vin pou lapè. Lè l ap jwe, monchè, se pran tan w gade l. Ou ka gen tout pwoblèm ansanm avèk li, ou gen pwoblèm ansanm avèk whatever sa l te ye nan li a, men, pa moute mal sou talan m. De twa ti pèp ki kwè nan mwen an, monchè, m ap ouvè bouda m ansanm avèk yo. Bon, e sa m te vin klarifye pou nou wè m ale trè brèf pou nou te kapab tande pou lèske nou wè, nou menm fanatik Christoo, fanatik Kalite a, pou lèske nou tande yon pawòl, pou nou pa voye moute sou sa. Paske m wè anpil chanèl gentan ap pòs, Bondye konn tout bagay. Bondye konn tout bagay, m pa pral nan pale avèk ankenn moun, ni nan anyen. On fanatik va fè yon jès ansanm avèk mwen, of course mwen pran l.